So, je bezwen konnen, paske je tande kòmsi le koko manman Macron pa simityè toutan l ap antere zozo, èske se vre? Oh wi! Se vre? Sa c'est le deuxième jour que je suis là dans le 2020. Ok, il y a beaucoup de monde par ici, le la rue est coincée. Il n'a pas de bordel, il n'a pas de charogne pour le moment côté je suis, hein. Il y a juste des moun ki ap mache tou kalm, ki p ap fè kaka. Il y a beaucoup de police, vous ka wè dèyè mwen, il y a beaucoup de police. Epi je pa tèlman vle filme polis yo paske il y a un temps que le police te manke me arrêter. Pandan je te suis dans le gilet jaune, le police te manke arete m, ils sont me kenbe, ils sont entrés dans mon valise. So je pa kòmsi tèlman vle fè de kaka pou antre nan figi chawony yo, paske ils sont manke me arrêter un lè. Un lè ke je te dans gilet jaune. Bon, je pral pase kaka yo la. So, nou ka wè tout chawony yo. Wè, nou ka wè tout chawony yo. M wè misye li menm l ap gade m. M pa kòmsi vle misye manyen m. Paske nou konnen lwa fransè yo son vrèman diferan avèk les lois de Ozetazini. So, moun sa yo ka kenbe w la, yo fè w ke nenpòt kaka. Epi w pa menm ka sou yo menm. Bon, maintenant on est dans gilet jaune. Je bezwen konnen, qu'est-ce que tu veux dire à Macron? Qui dégage. Qu'il dégage. Èske tu panse Macron konn fè zonyon pou Jovenel Moïse? Hein? Èske tu panse Macron konn fè zonyon pou Jovenel Moïse? Moïse? Ah non. Tu le connais pas? Non. Èske tu panse nèg sa yo konn graje kawòt ansanm? J'ai pas compris ce que tu m'as dit. Bon, mon français n'est pas tellement bon. Ok, quel changement que tu veux wè Jovenel Moïse, I mean, kijan misye rele ankò, Macron fè? Ki chanjman ou bezwen misye fè? Mais Macron, il faut qu'il dégage et on veut plus le voir. Lui et toute sa clique. Ok, bon. Voilà. Ok, bon, merci parce que tu as parlé avec moi. Je tande ke Jovenel Moïse a di ke avan l al plumen manman Macron, li wè bawon k ap fè maji dans le coco de maman de Macron. Est-ce que c'est vrai? J'ai pas compris. Tu connais Jovenel Moïse? Non. Ok, Jovenel Moïse est le président d'Haïti. Ok. En Haïti aussi, il y a des manifestations. Il n'y a pas des gilets jaunes, mais il y a des gens qui manifestaient en Haïti aussi. Excusez-moi, monsieur, je peux faire interview avec... Oh, pardon. Je peux faire interview avec toi? Ouais. So, qu'est-ce que tu veux dire à Macron? Ce serait bien que tu démissionnes. So, si Macron a démissionné, est-ce que tu vas quitter Mathias ou soit Jovenel Moïse, président de la France? Je vais quitter qui? Like, Jovenel Moïse, un autre candidat pou président comme ça. Tu pa konnen Jovenel Moïse? Non, pas du tout. Je sais pas qui c'est. Ok, ok. Quel président que tu veux France gagner? Alors, que ce soit n'importe quel président, je m'en fous. Si on instaure le RIC, on sera vraiment en République. Je tande koko manman Macron pa frijidè toutan l ap fè ti kawòl. Èske sa se verite li ye? J'ai pas compris ta question. Èske c'est vrai Macron pa pran soin de le pays? Mon français n'est pas tellement bon, but Est-ce que Macron est populaire ou pas? Non, non, non. Est-ce qu'il prend soin de le pays ou pas? Non, Macron, il prend le pays comme une entreprise. Il gère le pays comme une entreprise. Je tande ke de sa, 1er janvier poko rive, Dessalines bwè soup joumou dans le coco de maman de Macron. Est-ce que c'est vrai? J'ai pas toujours compris. Il y a des gens dans les gilets jaunes, il y a plein de gens différents, mais il y en a qui utilisent la violence. C'est parce qu'il y a beaucoup de monde qui pensent que les gilets jaunes sont des rats pa kaka, sont des lavalas. Ils sont pensés comme si c'est le opposition qui donnait les 100 goud, 1000 goud pou soti dans le la rue pou retire. C'est un fait que les gilets jaunes représentent l'opposition, toutes les oppositions. Mais il faut qu'il y ait une opposition forte dans un pays démocratique. Sinon, quand il y a qu'un seul pouvoir, ça s'appelle pas une démocratie. Ok. Je tande avan yè Jovenel Moïse al plumen manman Macron, li jwenn kapòt anndan manman Macron. Èske sa se vrè? C'est-à-dire que les jeunes sont contre Macron ? Oui. Les jeunes auront moins de place sur le marché du travail. Donc, de toute façon, ils seront impactés. Ok, ok. Mwen, vin tande, mezanmi, vin tande koze. Pandan m ale Lafrans, m ap mache nan Pari. Mwen jwenn ak jile jòn, sa w konnen y ap chante. Macron démission. Macron démission, sa w konnen y ap chante. Macron démission. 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 Kase do, kase do, kase do. Vire kò brase l konsa. Kase do, kase do. Pa di non ni poukisa. Kase do, kase do. Se ila l ye aswè a. Kòman m pa konn sa? Pa konnen m ap fè cha pandan m antre nan fèt la. Sa w konnen k rive m konsa? Je wè yon bout limena, m di tèt mwen m pral fè l kage. Kage kòm un fèy papye. Je dis allô salopeuse, m tou di l kòman ti vatra. Wè. Woule tete m, ma woule tete w. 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 Lè moun mete dè difon, lè moun ap boule le lari, nou wè, nou wè. Gad kijan y ap boule anndan koko manman Macron. Les gens sont boulon le anndan de le coco de manman Macron. Macron, vin ranmase fèy krèk manman w nan lari an, l ap boule. Macron, viens ramasser le la tchar de ta mère dans le lari. Les gens sont boulon le fèy krèk de ta mère, Macron. Ok, tu vois, ça brûle. Ça brûle, Macron. Macron, les gilets jaunes me di konsa ke manman w moute sou yon bato, fèy krèk li t ap peche pwason. Men kijan y ap boule fèy krèk manman w la, Macron. Viens ramasser le fèy krèk de ta mère, Macron. Pa kite fèy krèk manman w boule konsa, Macron. C'est quoi ça? Ça ne se fait pas. Les gens sont boulons. Kenbe la, kenbe la, kenbe la, wa kenbe la, la fin du monde poko rive, koko manman ou pran dife. Kenbe la, kenbe la, kenbe la, wa kenbe la. Bon, kounye an, nou ka wè, cha a sot pete, lè moun son ap goumen, o goume, goumez, lè polis p ap pran kaka nan men moun yo, lè polis ap bourade moun yo, bouskile yo, ba yo de gwo gagann, bow, bow, epi, il y a beaucoup de kaka k ap pase la. Mwen menm, je kanpe dans un coin, paske je pa vle kòmsi vin pran kou dans le manifestation. Tu konprann sa m di w lan? Je gen pitit pou je okipe, so je ap pran mon fòm, pran le fòm de mon corps. Je ap pran le fòm de mon corps dans le corner de mon corps. Je pa vle pran de bourad. Paske Dessalines p ap kontan ke je sot jis Boston, je vin pran bourad nan men polis an Frans. Tu konprann sa m di w lan? So, je ap vrèman be careful. Il y a beaucoup de police, mezanmi. Je pa, epi pandan je suis bò kot lè polis, mezanmi, lè moun ap voye wòch, wi, mezanmi, gad on kakòch. Lè moun ap voye wòch, wi, sou lè polis. Men tu konnen je suis bò kot lè polis, je pa, je ka pran kout wòch dans mon tèt, bow, epi je tonbe atè, epi sa w tande, je tou endispoze. So, ban m wè, ban m pran fòm kò m la. Ok? Men bagay, men sa k ap pase. Pi wo, pi wo degre djaz la, oh, pi wo djaz la, pi wo degre djaz la, oh, pi wo djaz la, rara manje yo, djaz la, oh, pi wo djaz chanje 93, djaz la, oh, pi wo djaz Mako klè yo mele, djaz la, oh, pi wo djaz peyizan tèt kole, djaz la, oh, pi wo, chanje m te plume manman w, djaz la, oh, pi wo djaz la, pi wo degre, djaz la, oh, pi wo djaz la, djaz la, oh, pi wo djaz la. Mezanmi, kisa nou fè nèg sa yo? Nèg yo vole sou kò, nèg yo mache sou kò, lamityè pase sou pèp. Pale yo, rara m di w m pale yo. Pale yo, rara men pale yo, gade polis tonnè anmwe o, pale yo, rara pale yo. Kase do, kase do, kase do, vire kò brase l konsa. Kase do, kase do, pa di non ni poukisa. Kase do, kase do, se ilal ye aswè a. Fò manman m pa konn sa, pa konnen m ap fè chawa. Pandan m antre nan fèt la, sa w konnen k rive m konsa. Je wè yon bout limèna, m di tèt mwen m pral fè l kake. Bon, pou tou lè moun k ap viv an Amerika, vou konnen tax season is coming. So, m ap entwoduse nou avèk LAF, ki ve di Lucita Accounting Firm. Mwen menm, se avèk yo menm ke mwen fil tax mwen. Paske mwen menm, kan je fè mon tax avèk Lucita Accounting Firm, mwen toujou jwenn plis kòb, plis lajan, plis ewo, plis dola. Mwen jwenn plis refund, epi lajan an vini vit. IRS ne pa ka ban mwen pwoblèm mwen menm. Epi Lucita trete w kòmsi w on wa oswa ou on rèn. Yo pa trete w kòmsi w se on saloprez. E sa k fè nou wè mwen menm, je toujou gen anpil kòb lè sezon taks. Non sèlman mwen gen nenpòt 3 pitit pou m claim sou taks mwen, e Lucita Accounting Firm make sure ke mwen gen on pakèt kòb nan men m pou tax return mwen yo. Cette compagnie est un professionnel depi w ap pale de tax. Epi ils sont bay anpil lòt sèvis osi, ils sont bay anpil lòt sèvis. Accounting small to medium sized business, bookkeeping, free service notarié, travel assistant, business consulting. Yo menm travay avèk truck drivers, students, military, nurse, avèk bokou de lòt bagay. Epi ou pa bezwen enkyete w, pase LAF, ki se Lucita Accounting Firm, ka fil tax nan tout 50 state yo, nan tout 50 eta yo. Ou te mèt ret Florida, ou te mèt ret Miami, ou te, wait, Florida e Miami, e pa menm istwa? Bon, ou te mèt ret Boston, Massachusetts, ou te mèt ret kenenpòt kote w rete an nan peyi Amerika, Lucita Accounting Firm genyen w, saloprez. Adrès yo se 2198 Austell Road, Southwest, Street 102, Marietta, GA 30008. Epi website yo se www.laftaxes.com. Epi telefòn yo se 770 319 9181. Si w pa jwenn yo nan sa, ale nan 770 873 0040. Epi ou ka fax yo nan 1 866 936 40 95. Lucita Tax li ye, Lucita Tax l ap toujou ye. Avè yo m ap mache, avè yo m ap mache pou lavi, saloprez. Epi si w renmen hoodie sa k sou mwen an, saloprez hoodie an, tu peux al achte l nan saloprez.com, ok, saloprez.com li ye, you already know what it is, man. Epi mizik lan available nan tout platfòm, nan tout streaming platform, iTunes, SoundCloud, Spotify, Tidal, everywhere, tout kote, tout kote nèt, tout kote ou ka panse, mizik lan la, ou ka al tande, ou ka al stream li, download, whatever the fuck ou vle fè an, ok? On bagay konsa li ye, ilay li ye, ilay l ap toujou ye. On va plumer encore, oui, chérie.